Se ankò yon plezi. Chak fwa nou gen okazyon pou nou kapab kanpe, pou n ap pale pou Papa Bondye, nou pa ase bon konsa. Nou pa gen anyen ke nou fè dekwa pou Bondye pran nou menm pou fè ke nou kab pale de li menm. N ap mande w kanpe avèk nou silvouplè pou nou kapab fè lekti ke nou twouve dan le liv Ezekyèl chapitre 28 du verset 12 à 17. Ézéchiel chapitre 28, verset 12 à 17, verset 11 à 17. Excusez-moi. Ézéchiel chapitre 28, verset 11 à 17. M ap li l pou ou menm. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots, Fils de l'homme, prononce une complainte sur le roi de Tyr. Tu lui diras, Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel, tu mettais le sceau à la perfection, tu étais plein de sagesse, parfait en beauté. Tu étais en Éden, le jardin de Dieu. Tu étais couvert de toute espèce de pierres précieuses, de sardoine, de topaze, de diamants, de chrysolite, d'onyx, de jaspe, de saphir, d'escarboucle, d'émeraude et d'or. Tes tambourins et tes flûtes étaient à ton service, préparés pour le jour où tu fus créé. Tu étais un chérubin protecteur aux ailes déployées. Je t'avais placé et tu étais sur la sainte montagne de Dieu. Tu marchais au milieu des pierres étincelantes. Tu as été intègre dans tes voies depuis le jour où tu fus créé jusqu'à celui où l'iniquité a été trouvée chez toi. Par la grandeur de ton commerce, tu as été rempli de violence et tu as péché. Je te précipite de la montagne de Dieu et je te fais disparaître, chérubin protecteur, du milieu des pierres étincelantes. Ton cœur s'est élevé à cause de ta beauté. Tu as corrompu ta sagesse par ton éclat. Je te jette à terre, je te livre en spectacle aux rois. Parole du Seigneur. Mèsi, ou mèt chita. Mes frères et sœurs, nou va pale de de mo maten an ki fè anpil ravaj. Chak mo yo gen twa silab nan yo menm. Se tantasyon e jalouzi. La jalousie et la tentation. Le dictionnaire Larousse décrit la jalousie comme étant un dépit envieux ressenti à la vue des avantages d'autrui. Et lorsqu'il s'agit des sentiments amoureux, de sentiments fondés sur le désir de posséder la personne aimée et sur la crainte de la perdre au profit d'un rival. Quant à la Bible, mes frères et sœurs, li depen jalouzi diferan. Si w ale nan Cantique des Cantiques, chapitre 8, verset 6, li mete jalouzi kòm séjour des morts. Tantasyon e jalouzi Se de bagay diferan. Anpil moun dèfwa, yo pran tantasyon, yo mele avèk peche kòmsi se sinonim yo ye. Tante pa vle di ke w peche pou sa. Tout moun ka tante. Men sa pa vle di si w tante, ou dwe tonbe nan peche pou sa. Pa gen moun ki pa ka tante. Ravaj, mes frères et sœurs, ke tantasyon e jalouzi ap koze, se yon bagay ki ta dwe fè dlo ap koule nan zye. Depi ke Bondye fin kreye lemonn avèk tout sa k ladan l, nou konnen ke genyen yon èt ke Bondye te kreye ki te pote non Lisifè, e ke nou konnen sa non sa a li vle di. Lè nou li jodi a nan Ezekyèl, n ap gade kòman ke Ezekyèl ap pale de Lisifè, kòman ke li te ye. Bondye te ba li tout pouvwa ke l te dwe genyen, splendè ke li te genyen, an en mo, bote ke li te genyen, e wòl ke l te konn ap jwe. Men rive, jalouzi te pran kè Lisifè, kote ke li te, lè l wè adorasyon ke Bondye ap resevwa, li vin pouse pa la jalouzi, kote ke li ta renmen se li ta nan plas Bondye, pou se li t ap resevwa adorasyon sa yo. Li pa satisfè nan eta ke li ye, li pa satisfè nan bote ke li genyen, men li gen yon jalouzi ki monte l, e li sisite kèk lòt anj avèk li, e kote yo te vin rebelye kont le Senyè, kont Dye, e Bondye te twouve bon pou te chase Lisifè, lage l anba tonbe vin rive sou tè a. E, mes frères et sœurs, nou wè aprè sa ki travay ke Lisifè li fè. Li ale nan bèl kreyati ke Bondye fè, ke lòm, li tante lòm, malgre Bondye te deja pale a lòm ki santans ki genyen, e si yo te touche fwi de defann Dye a, kote ke Lisifè te tante, te fè lòm tonbe nan tantasyon, e peche te vin renye. Lisifè pa rete sèlman la, si w ale pli lwen nan Lik chapitre 4, ou kapab wè kòman li pa sèlman te tante lòm, l ale byen lwen pou l al tante Jezikri, ki è Dye. E pa bliye nan moman sa ke Jezikri te sou tè a, li te genyen de nati nan li menm, li te konplètman 100% lòm e 100% Dye. E Lisifè, Satan, ki pèdi, Lisifè ki pèdi non Lisifè, ki vin Satan le dyab, li te ale kote ke l al tante menm Jezikri. Ke nou pa pral rete sou sa jodi a, de tentation de Jésus-Christ a. Men ravaj jodi a ki ap fèt avèk tantasyon e jalouzi, li antre menm anndan legliz, kote jalouzi antre nan kretyen yo, anndan legliz, kote l fè ke legliz rive kote gen batay k ap fèt ladan li, kote nou ap dechire youn avèk lòt. Li antre anndan legliz, kote jalouzi fè ke legliz la ap fann an de mwatye, legliz ap kraze. Li antre anndan legliz, pa sèlman atake pou kraze legliz, li antre anndan legliz kote menm l atake des couples, kote ke koup yo, yo disloke, e anpil koup kraze, Satan antre avèk lajalouzi, e li menm fè ke moun ap tiye moun. Jalouzi tèlman antre anndan legliz, li fè moun kite legliz pa lajalouzi ki genyen ladan li. Men frè e sè, pa gen youn nan nou, kòm sot di, ki chita la maten an, dèfwa ki pa tante e ki pa konn santi ke gon jalouzi ki ka monte nan li. Petèt w ap di, se nòmal, si m gen, pa egzanp, m ta gen madanm mwen, m gen mari m, m dwe fè jalouzi pou li. Kisa ki anpeche, kisa ki pa bon ladan li pou m pa ta fè jalouzi pou madanm mwen? Kisa ki genyen si pou m pa ta fè jalouzi pou mari m? Se vre, lè w renmen yon moun, ou ta vle moun sa a rete pou ou menm sèl, ou ta vle moun sa a ke w renmen an, ki madanm ou oubyen ki mari w la, ou ta vle wè ke moun sa a ale nan yon liy ki oke. Mwen menm k ap pale la, m konn fè jalouzi menm pou zanmi. Se vre wi. M ka gen yon zanmi, epi renmen wi, renmen avèk yon moun kòmsi m santi ke se pa la li ta dwe ye, m fè jalouzi. Men, jalouzi, mes frères et sœurs, se yon pwazon ke li ye. Nou tout ki chita la, nou konn fristre. Nou tout ki chita la maten an, nou konn gen dè doulè akoz de la jalouzi, paske bagay la pa mache byen. Men pa bliye, la jalouzi fè moun tiye moun. Gen mari ki tiye madanm yo, se akoz de jalouzi. Gen madanm ki tiye mari yo, se pa la jalouzi. E la jalouzi, kòm sot di, li antre anndan legliz. Dèfwa, li difisil pou kapab wè yon moun ki jalou. Men gen moun nan, ou kapab wè l ouvèteman. Dèfwa, jalouzi ke nou genyen, nou jalou sa ke nou pa genyen, nou ta vle genyen. E ou konn gade nan jès moun nan fè, nan fason moun ap mimire, nan reyaksyon moun nan, li kapab revele w pou wè ke gen yon bagay ki pa oke, gen yon bagay ki kache. Dèfwa nan fason menm ke nou di moun nan bonjou, moun nan tèlman gon jalouzi ki monte l trè fò de ou menm, menm bonjou l fè, fò w wè gen yon bagay ki pa oke. Nou konn gen yon jalouzi ki monte nou, paske nou gen yon jalouzi kont yon sè, kont yon frè kèlkonk. Bonjou nou di frè la, bonjou nou di sè la, gentan kapab fè moun nan panse, paske dèfwa bonjou a, menm lèv ou pa ka, lèv ou sere. Ou pa menm ka ouvri bouch ou nòmalman pou w kapab di bonjou a. Vizaj ou konn montre sa. Fason ou gade moun nan dèfwa konn montre sa. Lajalouzi se yon pwazon k ap fè anpil, anpil dega. M jalou yon frè. Jalouzi pote malè paske yon frè oubyen yon sè posede tèl ou tèl bagay. Epi m tèlman jalou de sa ke moun nan posede a, m ta renmen se mwen k genyen l, epi vin fè ke kounye a, sa kapab vin pouse m a yon haine. M wè frè la, m ap di l bonjou, m te konn wè frè prime, m ba l bon akolad bonjou nòmalman, men nan moman ke frè ap prime fin gen sa l genyen an la, epi kounye a lè pou m di l bonjou, bonjou frè prime. Epi frè prime ap poze tèt li kesyon, e m pa konprann, m wè pastè gon ti chanjman ki fèt nan li menm, m pa konprann sa k ap pase la. Sa k genyen? E li santi l on ti jan anbarase, paske se pa konsa sa te ye. Satan vin mete yon bagay nan mwen menm, m jalou de sa ke li posede a, menm bonjou m pa ka di l nòmalman. Lè m wè l, vizaj mwen montre gen yon bagay ki pa oke. Dèfwa, li konn fè w rive ke menm ou menm ou malad. Paske lajalouzi fè moun malad. Ou jalou de sa moun nan genyen, ou jalou de tèl bagay de moun nan, li rann ou menm pafwa ou malad. E lè w jalou de yon moun dèfwa, se kòmsi ou vle pran idantite moun nan. Gen moun, lè moun nan beni, olye ke li kontan pou benediksyon moun nan, jalouzi pran li, ou tande se lòt bagay k ap di, ou pa wè entèl ap pran pòz kounye a. Èske w wè l entèl genyen an, pa konprann se konsa l genyen l. Pa egzanp, Ayiti espesyalman, lè Ayisyen menm, dèfwa gen bagay depi moun nan genyen l, yo di, ah, ah, ou pa, ou entèl ki gentan rive kote l rive la, ou pa konnen, ou ta panse, ou konn se konsa konsa l genyen l. Tout bagay repete pa lajalouzi. Men frè e sè, Bondye beni moun ke l vle. Lè Bondye beni yon moun, se pou m ta di mèsi pou benediksyon an. Paske yon moun gen plis avantaj pase mwen, pa dwe pouse m pou m kapab rayi moun nan pou sa. Men se Satan ki mete sa. Li vin fè m bon, li fè m tante, m tante de sa moun nan genyen an, e de tantasyon an, li vin fè ke m jalou sa moun nan. M pa pran sa moun nan genyen an, se paske m pa kapab. Nou konn jalou sa yon moun menm fizikman. Pou bote yon moun genyen. Moun nan bèl moun. E si moun nan bèl sèlman pou kwè l bèl. Alò, kòm m ap di sa, e matè, matè menm n ap pale lakay la. Epi, m gen Chèsi ki di, m cute, m se yon bèl moun. Epi Nèsi di konsa, alò, sa w gen la? M di, wi, ou bèl vre. M di, ou bèl, se yon bèl timoun ou ye vre. E se vre, se yon bèl ti pitit li ye vre. Ok, men, dèfwa, bote nou konn fè nou menm pèsonèlman, nou konn ògeye. Men m poko rive la. Anpil moun dèfwa rayi yon moun pou bote moun nan genyen. Pou yon fòm moun nan genyen. Paske moun nan gen yon bèl fòm. Moun nan pote pa jalouzi. Nou konn rayi moun nan pou sa moun nan posede de byen materyèl. Nou rayi moun nan, kòm sa di deja, pou benediksyon ke Bondye jete sou moun nan. Gen moun ki rayi moun pou talan ke Bondye ba moun nan, pou don ke Bondye ba moun nan. Jalouzi. E poutan, lè yon moun gen de don Bondye ba li, ou ta dwe priye ou menm si w manke don, mande gen don ou ka mande Bondye, ou ka mande Lesentespri. Ban m don pou m fè tèl ou tèl bagay. Li malere anpil, frè e sè, pou nou wè anndan legliz, kote kretyen dwe ye, kòman ke Satan antre anndan kretyen pou mete jalouzi, fè nou youn pa ka viv avèk lòt, fè nou youn ap dechire lòt. E eskize m si m ap pran non Chelsea ankò, e m ta vle manm gwoup de lwanj la pa konprann ke m ap antre nan lòt bagay anplis. Premye jou ke sè Winderly, se sa? Ap fè repetisyon nan gwoup lwanj la, epi Chelsea nan lekòl la, frè Jude te mete l pou l ap tande repetisyon an. Epi li rele m. Li di, Daddy, li fè l pli byen pase m wi. Li fè l pli byen pase m, nou mèt kenbe l la. Li pi bon pase m. M te kontan. Paske l rekonèt an li menm ke l fè l pli byen pase m. E se sa k dwe nan anndan nou menm kòm kretyen. Lè moun nan fè sa ki bon an, pou nou bat bwavo pou li. E si moun nan ta fè bagay la pli byen pase nou, nou bezwen kontan paske moun nan fè sa ki bon an e pou nou ankouraje l pou fè pli byen toujou. Men le pli souvan, moun nan paske l fè yon solo pli byen pase lòt la, nou ansanm nan yon gwoup wi. Moun nan nan chœur d'homme, nan dam, kèlkeswa gwoup la, koral, m pa, m Nou tout konn wè sa, moun nan nan koral la epi mayestwo a chwazi yon moun pou fè solo, epi gen yon lòt, paske li te konn fè solo deja, pa li yo chwazi, menm chante l pa ka chante jou a. Jalouzi pran li, an konnen li se entèl. E l ap priye anndan li menm pou lòt la fè tenten, pou moun ri. Sa se dyab la ki mete sa nan nou menm pou nou jalou sò yon moun, malgre moun nan nan menm gwoup la avè nou. Li rive menm anndan fwaye kote mari avèk madanm. Si pa egzanp madanm nan ap travay, mesye yo konn gen ògèy sa lakay yo. Madanm nan, paske madanm nan nan pi gwo djòb, madanm nan ap touche plis, gen mari ki konn jalou sò madanm yo anndan kay la. Se pa madanm nan ki ta dwe gen pi gwo djòb, se mwen gason, se mwen ki dwe gen pi gwo kòb. Mes frères et sœurs, la jalousie ap detwi le monde. M ap li yon liv ki di ke les personnes jalouses embrassent deux profils. Elles sont extrêmement